Bonjou ou bonswa fanatik Djouja Production yo. Nòmalman videyo sa konsène egzakteman ou menm ki gen yon chanèl YouTube. Ou pa ka gen yon chanèl YouTube pandan se tan ou gen yon sèl kont e Google sou telefòn ou, sa pa nòmal. Ann swiv byen kòman ou pral ka kreye plizyè kont sou telefòn ou pou ka bay plizyè abòne. Nòmalman ou pa kapab genyen yon kont YouTube pou gen yon sèl kont Gmail sou telefòn ou. Se pa nòmal. Omwen ou ta dwe genyen 30 kont Gmail sou telefòn ou. E chak grenn kont sa yo se yon abòne, se yon like, se yon kòmantè. Rapid vit n ap montre w kòman ou kapab kreye plizyè kont Gmail sou yon sèl telefòn. N ap klike la sou YouTube. Ok, lè n rive la, w ap klike sou kont, sou youn nan kont ou ki konekte la. Epi nòmalman la, w ap desann la, w ap wè changer de compte. Si telefòn ou an fransè, l ap make changer de compte. La si w ap swiv, w ap wè tout sa yo se kont ke m genyen sou telefòn mwen. Mwen gen plizyè e ki kapab pèmèt mwen pran yon grenn abòne sou chak. Ok, la w ap klike sou ti sin plis sa, wè, anlè, sou ti sin plis sa w ap klike sou li. Epi la l ap di w verifye. Nòmalman si telefòn ou an pa gen kòd, e pati sa p ap parèt. Men si telefòn ou an gen kòd sou li, l ap mande w kòd telefòn nan, w ap mete kòd telefòn nan. Si se chema li ye, w ap mete chema, si se anprent w ap mete l. Epi w di suivant. Ok, ou di suivant. Ok, se ou mete kòd la. Epi w di suivant. Ok, la n ap kontinye. Ou kite l mache e ou wè li di vérification des informations. Ok, la, ou pa pral la paske ou pa gentan gen yon email, men w ap desann la, créer un compte, créer un compte. W ap chwazi opsyon pour moi, premye opsyon an. Ok, ou chwazi pour moi. Nòmalman la, yo mande w non. Chwazi mete non ou vle. Wè. Ou chwazi mete non ou vle. Ou chwazi mete tou prenon ou vle epi w di l suivant. Ok, la ou chwazi yon jou. Mwen di se 15 mwa. Chwazi nenpòt mwa ou vle. Pou ane, ou chwazi e nenpòt ane. Mwen m chwazi 1999. Epi sèks, m chwazi nenpòt sèks. Mwen chwazi sèks pa rapò a non ke ou bay la. Ok, la, yo ba ou de posiblite pou fè yon chwa de yon kont Gmail. M chwazi youn, epi m di l suivant. Ok, la li mande pou mete yon modpas. Li mande pou mete yon modpas. Ok. Ou kapab mete modpas ou vle. Si toutfwa ke li pa pran modpas ou mete a, w ap mete yon lòt. Mwen, m mete yon modpas. Ok. Se ou konnen ou menm ki modpas w ap mete. Kapab chwazi mete nenpòt modpas ou vle, il suffit ke YouTube valide l. Ok. Lè w fin mete modpas la, nòmalman w ap wè li mande pou konfime l. Menm sa w te mete avan an, ou mete l ankò epi ou mete l anba pou konfime epi w di l suivant. Wè la, li mande w nimewo telefòn, li mande w nimewo telefòn, nimewo ki sou telefòn w ap itilize a. Ok. M ap mete nimewo ki sou li a. Si nimewo a pa sou li, ou kapab mete l, men sof ke lè sa l ap voye mesaj la ba ou. L ap voye mesaj ba ou sou lòt telefòn nan epi ou pral pran kòd la pou mete. Men si telefòn nan, si sim nan tou sou bwat ke w ap itilize a, l ap jis tou verifye, tou fè verifikasyon an pou ou. Men si l pa sou li, l ap voye kòd la sou lòt telefòn nan epi ou menm ou pral pran l. Aprè mwen mete yon lòt nimewo, e pa nimewo sim mwen an. Sa vle di, kòd la, li ap voye kòd la, li ap voye kòd la ban mwen ayè. Kounya la, m ap gen devwa pou mwen ale chache kòd ke l ap voye ban mwen an. M ap eseye verifye si m jwenn kòd la li voye ban mwen. Èske li voye kòd la ban mwen? Ok. La, jiska prezan, li poko, YouTube poko voye, Google poko voye kòd la pou mwen. Alò kapab se paske nimewo sa ke m mete a, li genyen twòp kont sou li deja. Li genyen twòp kont sou li, men imedyatman ke l voye kòd la ban mwen, w ap pran kòd la. Men si se sim sa ki te sou bwat mwen an, kòd la t ap tou monte, verifikasyon an t ap tou fèt. Epi m t ap di swivan. Imedyatman ke m fin di swivan, epi m t ap sèlman di ok, epi kont mwen an li menm li t ap kreye. La, Google pa voye kont la ban, pa voye kòd la ban mwen. Se yon kòd, e si w ap gade la, w ap wè yon kòd 6 chif ke l ap voye ba ou, epi ou menm ou t ap jis antre kòd 6 chif la la. Pa egzanp, si l te voye l konsa sou nimewo a ba ou, w ap jis antre l, epi tou ou menm w ap di swivan, ou fè verifikasyon an. Epi apre sa, w ap sèlman di l ok, ok. Epi kont ou an l ap fin kreye. Pou w kontinye ankò, ou ale menm kote a, ou fè menm demach yo pou kreye plizyè kont. Sa vle di si bwat ou a poko gen plizyè kont, nòmalman w ap kapab fè l rapid vit san okenn pwoblèm. Mèsi paske w t ap swiv ansanm avèk nou ti videyo sa. Se te James Louis, Production. Nòmalman zanmi m yo, sèl mwayen ke w kapab montre nou ke w te kontan jwenn videyo sa, se abòne, like e pataje.